Kote ou jwenn bouchon e kòman sa te pase? Monchè, mwen jwenn bouchon an nan ma wotè 75. Etan m soti lavil, epi m desann machin, epi m di bon, chalè a rèd, epi ban m pran, paske ou konnen sa m fè pou vi m. Men m se yon nèg m mèt swaf dlo, e byè m bwè pou dlo. A di m pa byen di w anyen ankò. Depi lè pwomosyon sa lage, spot sa lage, 11 Toyota sa, bagay sa yo, bon. M fou! Mwen tande bon jan fou a. Depi m swaf dlo, se byè m pran. Bon, m annik m di bon, chalè a rèd la, epi m annik rale yon 100 goud la, epi m di madanm, pran byè mwen, m ka fè wout la a pye, ou konprann? Pou m ka antre nan zòn Mawotè a. M annik, men m tou gon ti bagay m tou ap fè, ou konprann? Chak grenn bouchon m pran, m pa gade yo. M annik debouche epi m lage yo nan pòch mwen. A bon? Ou konprann? Lè m rive lakay mwen pou m pran ti jòf mwen, ou konprann? Epi m gon ti sak monte Mawotè. Kon a annik pran ti bouchon an epi m lage l nan. Donk ki fè ou jwenn te a ou pa t menm konnen kote w jwenn li menm lè a? Paske m pa gade l, paske mwen menm pran jòf. Epi m foure l nan ti pòch mwen epi byè m nan men m ap mache. M ap distrè, m ap bat lari a. Epi m fin rive lakay mwen, epi m retire mayo m, epi m antre anndan. M di bon, jodi a se jou pou m deside m, paske se yon jou samdi l te ye. W ap jofre. Pou m rale ti sak sa. Paske m gon ekip ti bouchon, chak lè m fin bwè, chak lè m sot nan pwogram nan 18 la, m pa janm gade yo. Kon a m tou pwofite avèk ti grenn sak nan men m lan, men m kite l apa, epi m rale sak la kounye a, m di, bon, jodi a fò m deside gade, jodi a samdi. Epi m gade, m debouche, m di, anyen pa tonbe. Kon a m wè ti grenn nan. Kote fèk sot achte a? Achte a la nan Mòtye 75 nan la. Epi m fèmen ti men m, m pa gade l non, m pran ti jòf. M bay li, m bay li, m ap gade, m ap gade, m di, ha! M di, hey! Epi m volan, la di moun pa ka kenbe m. Moun pa ka kenbe m. Men ou t anndan lakay ou? Wi, mwen menm, madanm mwen, pitit mwen di m, sa w genyen? M di, a, m di ou pa ka kenbe m. A di, pitit mwen vini gade sa w genyen, madanm mwen vole sou mwen, pitit mwen rale m bagay sa, monchè, moun pa ka kenbe m, monchè, m di, m pa menm anyen, m di, a. M di, fò w ta wè, fò w ta wè nan sans sa, m di, bon, men sa k fè m kontan, gen de moun ki pa t kwè nan bagay sa. Menm mwen menm tou, m konn ap achte byè pou zanmi, zanmi yo di konsa, moun fou yo menm. Paske depi m achte byè pou yo, bouchon pou mwen. Annik achte byè epi ban m bouchon. Achte ban m bouchon. M di, a non moun fou. Bon, zanmi yo konn di m pral gaspiye, m di pa gen pwoblèm. Paske m kwè ladan l. Enben, lè m parèt, m fin gade bagay sa. Kon a m kòmanse ap rele zanmi m, m di lapè. Lapè! Klo, kon non kontinye ban m Mistè Klo. M di, bon, Mistè Klo jwenn byè, jwenn Toyota sa jodi a. Tout moun di, wa, m ka foure l nan mwe bagay sa yo. Enben, monchè, lè m fin jwenn bagay sa, m p ap ba w manti. Ou konn tande lè yon moun di w lè w pa dòmi, w ap anemi bagay sa yo. Ou konn kijan m dòmi? Konsa m dòmi. Jouk li jou. Kote w sere te a pandan w ap dòmi? Non, monchè, ou konnen, m dòmi a rad fwa sa. M te konn dòmi a ti bout chòt, pa gen bagay konsa, men nan ti pòch la, jouk li jou, wi. Chak kote m pral. Si y ap leve te, y ap leve w tou. Non, monchè, m pral benyen l avè m, pa menm di w. Tout kote m fè l avè m. Men pou byen di w monchè, w a fè prestij la, si prestij la monchè pa t yon rafrechi ki te konn ba moun bagay sa yo, si se yon bagay gazeuse ki te lè konsa monchè bon, bon. Ou ta men gwosè. M t ap mouri. Paske depi m grangou se li m pran. Konbyen prestij ou panse w bwè pandan tout pwomosyon an anvan w jwenn te a? Monchè, si m ta kanpe m ta di w sa jodi a m ap ba w manti. Ou pa ka konte. Paske m konn leve a 100 goud m di bon, m gen 100 goud maten an la pou m al pran yon ti pate. M annik parèt la. M pran On pate, on prestij. 10 goud ki pou mwen ladann. A di on 10 goud, 10 goud, apre rès la pou prestij. Lè m gon 30 dola, m manje on 15 goud, rès la pou prestij. A di sa e sa m fè pou vi m. Bon bagay, man. Bon bagay, bon bagay, bon bagay. Non, ann trenke, ann trenke bout. Alèz, monchè. Konpliman, man. Monchè, m ta renmen tout pèp la. Monchè, e m renmen sa Prestij fè a tou, monchè. Bon, kòm m pa konnen pou lè m te piti, lè m te nan vant manman m tou, m ta swete, bon, kòm se sèl, pou antan m ap viv la, e sèl li m wè ki fè bagay sa. Ou wè sa m di w non? Paske imajine w pou yon konpayi y ap bay 11. Toyota. 11 Toyota. E ou jwenn dizyèm nan. Se pa nenpòt Toyota. Konpayi a respekte moun, e pa nenpòt Toyota. Konpliman, Claude.